Brezil san ke ou pa t genyen yon viza Brezil sou paspò w, èske l posib? Medam, mesye, attachez votre ceinture, bon vwayaj! Wi l posib zanmi m. Kòman sa posib? Kòman m kapab fè rantre pitit mwen oubyen madanm mwen nan peyi Brezil san ke l pa t al mande viza nan OIM? Se yon sijè ki vrèman enteresan ke anpil moun bezwen konnen. M gen zanmi ki te ekri m aprè m te fin fè yon videyo sou Stephen 509. Yo di Zen Imigran, nou konnen ke w konn bagay yo. Se vre ke w se yon nèg ki pridan, men m konnen ke w konn bagay yo. E gen bagay ou ka fè pou nou. Epi m te di zanmi yo, m pa rantre, m pa fè pati asosyasyon. Asosyasyon konnen tou ke Zen Imigran pa fè pati l. Men nou pale avèk kèk sitwayen ki atache avèk asosyasyon an. Konsa gen anpil zanmi ki te di, poukisa w pa ban nou nimewo Zen Imigran? M te bay de rezon ki fè m pa t bay nimewo. Men, jodi an la, jan ke nou te anonse l, vòl la li posib. Men kounye a li tèlman posib, kounye a ou menm ki bezwen, paske ou wè l posib, kounye a ou pral bezwen se moun pa w la ki pou rantre, se madanm pa w la, se pitit pa w la. Nan videyo sa m vin eksplike w kijan l posib pou ou, non sèlman kijan l posib, e kòman ou menm ou kapab patisipe, e si ke ou ta vle pran yon inisyativ ki menm jan avèk inisyativ sa pou rantre moun tou, li posib. Nouvèl yo bon, nouvèl la santi bon. Ret tande, m ap tounen. Waw ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou tape zen imigran peze ti pous lan ou wè ki devan lan ki se like la epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a peze li epi pran klòch la mete li sou tout ann antre nan enfòmasyon. Bonjou, bonswa gen entènet. Bonjou, bonswa tout sipè branche zen imigran. Nou pote w bann enfòmasyon, nou pap fè literati, nou pap kenbe w twòp, men sèlman map anonse w. 7 out zanmi m, mwen gen vòl Ayiti Brezil. Zen imigran ap vann ou biyè pou moun ki gen viza Brezil ou rezidans, 7 out zanmi m, vin achte biyè w nan plis 55 95 99 14 50 879, pa al pran l lòt kote. Pran l nan men Zen Imigran. Ann antre anndan aktyalite a zanmi m. Kit ou se ajans de vwayaj, kit ou se yon kliyan patikilye, ou mèt vin jwenn Zen Imigran, nou genyen pou tout moun zanmi m. Wi, rantre fanmi w, zanmi w nan peyi Brezil san ke yo pa pase nan OIM. Gen yon òganizasyon nan peyi Brezil, espesyalman nan vil Porto Alegre, ki pran yon inisyativ pou te kapab fè yon pwosè jiridik kote pou ankò reyini de fanmi ki elwanye pandan plizyè ane swit avèk OIM e viza yo ki vrèman difisil. Men ou konnen tou nan peyi Brezil ke majorite moun ki al mande viza yo, lè yo vin Brezil yo pa rete. Oubyen majorite moun ki rezide nan peyi Brezil la, si Policia Federal ta kòmanse rele yo grenn pa grenn, zanmi m garanti w 70 pousan nan moun k antre Brezil yo pa Brezil ankò. E nan moman ke n ap pale la, ni Brezil ni Chili, imigran yo kite pa bann, pa pakèt. Men, sa pa vle di ke pa gen moun ki anvi rantre fanmi yo ankò nan peyi Brezil. Se opòtinite sa n ap pale. Men kòman ke ou kapab kòmanse mouvman sa. Premyèman, ou dwe genyen yon fanmi ke ou menm ou kapab pwouve ki se fanmi w reyèlman. Si ke ou di moun w ap antre a se madanm ou, ou dwe kapab pwouve pa yon ak maryaj ke fi sa ke ou menm ou bezwen rantre nan peyi Brezil lan, reyèlman li se madanm ou. Si ke se pitit ou a ou bezwen rantre, ou dwe pwouve ke pitit ou a reyèlman li se pitit ou. Vòl imanitè sa, kijan ke li posib? Li posib avèk demann sa e pwosè sa ke asosyasyon an fè avèk avoka asosyasyon an nan federal e federal la pran plizyè mwa, paske se pa yon bagay ou annik leve yon bon maten epi demen si Dye ve yo apwouve l, li pran yon bon kèk jou pou kapab fè li. Konsa, moun yo, yo ini yo, se sa k fè m te pale sou Stephen 509. M ap envite w ou menm rete konekte avèk chanèl sa Stephen 509, se yon nouvo chanèl ke m gen sou YouTube ki ap ba w enfòmasyon tou pou ou menm ou kapab genyen bagay yo nan men w. E kijan m te di, m te di klèman ke asosyasyon sa li a but non lucratif. Se pa yon asosyasyon ki la pou fè kòb avèk ou, men se yon asosyasyon ki la pou ede w. Li ap ede w kòman? Li ap regwoupe ansanm de moun ki gen pwoblèm yo, e ansanm de moun sa yo, y ap pran non yo, e dosye yo, klase dosye yo, ap ale avèk gwoup de moun sa yo oprè de Policia Federal e avèk avoka tou ke ou asosyasyon genyen, avoka ap fè yon pwokurasaon kote yo menm pou yo kapab. ouvè yon pwosè pou moun sa yo ki nan peyi Dayiti, ke fanmi yo nan peyi Brezil anvi vin jwenn yo, non sèlman pa rapò avèk ensekirite a, dezyèmman pa genyen ase viza reyèlman ke yo bay nan regwoupman familyal la, ebyen asosyasyon an te retwouve ke li vrèman nesesè pou yo menm yo te kapab fè mouvman sa. Èske se sèlman asosyasyon sa ki otorize pou fè mouvman sa? Non, se pa sèlman yo menm. Men èske lòt asosyasyon kapab fè l? Wi, lòt asosyasyon kapab fè l. Nou konnen gen plizyè asosyasyon ki nan peyi Brezil. Asosyasyon sa yo, kisa y ap gen pou yo fè kòm misyon? Y ap bezwen premyèman a bi non likratif. Se asosyasyon ki pa la pou vin fè kòb ak moun, ki pa la pou vin rich sou moun, ki pa la pou vin dekese pòch moun. Sinon yo pap asepte. Yo pap asepte depi ou gen ou gen ou panse ke se tankou ou pral fè mouvman epi ou menm pou ka fè milyon, enposib zanmi m. Yo pap asepte. Li dwe a bi non likratif, yo ap fè yon jès imanitè pou ede frè w ak sè w ki nan nesesite pou kapab wè fanmi yo ak zanmi yo. Ebyen, imedyatman ou ouvè pwosè sa, w ap gen pou ret tann Kisa Policia Federal ap ba w kòm rezilta? Atansyon, yo kapab refize, yo kapab pa refize. Ok, jodi an la nou gen yon vòl ki fèt. Èske apre vòl sa pral gen lòt vòl ankò? Wi, genyen lòt pwosè ki ap fèt pou yon lòt gwoup de moun. Men atansyon, Policia Federal pa bay yon aksè yo di rantre kantite moun ou vle. Se la m vle pou nou menm nou pridan. Lè ke n tande yon vòl fèt, nou pral pran, nou pral bouyi vant nou, nou pral pot vant nou ale, nou pral bouyi vide epi sa k tande a la, y ap plimen n byen plimen. Y ap deplimen n byen deplimen. M ap ban nou bon kreyòl, y ap byen deplimen nou. Poutèt kisa? Nou ap pot boure paske nou tande moun ap rantre san viza. Wi, m ap kouri bay moun pa m nan, epi w bay ti Jan, ou bay ti Jak, ou bay ti Pyè, ou bay ti Pòl, epi sa w tande a la dlo a sal lanmò zanmi m. Non, se pa konsa. Premyèman, w ap rejwenn gwoup lan, y ap pran non moun ou an, y ap klarifye l pou ou, y ap fè dosye pou ou. Si yo gen 210 moun, y ap pran 210 moun sa yo pou yo ale nan Policia Federal pou yo kapab otorize. Èske se yon mouvman gratis ke li ye? Non. Avyon an zanmi m, se avyon li ye. Kote w pral monte al rele avyon. Se gaz li pran. Se pilòt. Se otès de lè. Se yon asosyasyon ki òganize tout konba pou ou. Avyon an, nòmalman se lwe y ap lwe l pou ka pote w. Si yo mande w yon kontribisyon, m pa konn konbyen l ye, tou depan de òf la, kontribisyon an ou kapab bay li pou ede moun pa w la vini. M pa pral di w konbyen, men yon sèl bagay m konnen ke avyon an, se pa dlo t ladan l. Si yo mande w yon kontribisyon, se nòmal pou ou menm ou kontribiye pou w kapab patisipe. Men sèlman yo pa ka egzajere nan kantite kòb y ap mande w la. M pa konnen konbyen y ap mande w, men pa rapò avèk zanmi ki te di m ke yo te mande swa 2500 dola konsa, 11, alò yo pa di m, e pa asosyasyon non zanmi. Yo di m ke, li te di m ke yon moun mande l 2500 dola. E m te kanpe nan Stephen 509, m te di non, si se 2500 dola se fo. Ou pa ka mande yon moun 2500 dola pou ede l konsa. Gen moun ki pral di m non, si m jwenn moun nan monchè, menm si moun nan te di m ba l 2500 dola, li di m ba l 2000 dola, depi m konn moun nan ap vini vre, m ap fè l vini. Atansyon! Se la ke nou kraze sistèm ayisyen an nou menm ankò. Si ke y ap ba w yon bagay gratis, ou pa ka vle met lajan ladan l. Non! Li menm l ap fè l antre imigran, zafè nèg la jwenn lajan. Non! Si w bay lajan, yon dezyèm ap bay lajan. Yon twazyèm ap bay lajan, yon katriyèm ap bay lajan. Kounye a, kisa w konnen k pral pase? Vi ke demann ki te fèt la, li te fèt a bi non likratif, non se pa pou fè lajan, men se pou ede moun. Kounye a, imedyatman polisye federal pral aprann ke plizyè nèg kòmanse, pa bliye lè w kòmanse bay kòb, kòb ap pèdi. Ou p ap jwenn kòb ankò. Moun p ap vwayaje, moun pa t nan lis, kòb pèdi. Kounye a w pral rantre an pwosè kont moun sa, oubyen w al denonse moun sa, o nan vòl ki t ap fèt la, m te ba yon moun, m bay kòb, men kounye a ou pral di non, moun sa yo ki te la, yo pa t fè l pou yo pou kòb. Yo pa t di yo pou yo touche nan men moun. Ou wè sa k pase, kounye a la ou di oke, kòm sa a, se li menm ki bay tout pwoblèm nan, nou fèmen l. Pa gen bagay konsa pyès, vin la, vin mande aksè pou moun vini, nou koupe sa. Tout moun al mande viza. Ou wè la, ou kraze sistèm nan. Men lè w kite sistèm nan jan l dwe ye a, pa bay nèg la lajan, pa ofri l lajan non pli tou, pou l ka rete jan l dwe rete a, konsa n ap regwoupe yon kantite fanmi ki posib. Kounye a, youn nan kesyon w ap poze tèt ou, èske mesye sa k ap pale la, ki rele Zen Imigran, ka ede m? Zanmi m, m pa di nimewo m nan la pou ede moun nan fason sa. Paske m konn anpil moun pral rele m pral di se imigran, m gen de twa moun fè l antre pou mwen. Si m kapab ede yon moun, m ap ede l. Pa bliye se yon gwoup de moun yo dwe reyini ansanm, men pa vin di m ke w ap ban m kòb, paske m pa bezwen kòb nan men w, e m pa mande w kòb tou. Pa vin di m ke Zen Imigran bon tout moun sa pou mwen, paske mwen menm pèsonèlman m di nou klèman ke gen jan de mouvman, m trè pridan avèk yo. Poutèt kisa? Jeneralman lè w ap fè jan de inisyativ sa yo wè li santi bon. Men gen konsekans dèyè l, pa bliye biznis sa, m granmoun ladan l, m ap fè li, e m konn ki pyèj ki gen ladan l, m konn ki enkonvenyan ki gen ladan l. M ap fonksyone avèk yon bòs ki rele bòs Janjan an, bòs ayisyen, moun ki ka jou yo siyen. Sa di menm si w wè tout ayisyen ap bat bravo, wè m kontan, m kontan nou rele ayisyen parèy nou. Atansyon, kite kat la bat mal pou w wè zanmi m. Wa konn jòj, a tout Jojina, a tout Sizèt. Se zanmi w Zen Imigran, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw. A la pwochèn!